Bonjou, bonswa tout bèl, tout bon abone m yo, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Pa rapò a tit la, nou gentan wè ki videyo mwen pote pou nou jodi a. M ap ti eskize m pou absans mwen paske m te vrèman okipe timoun. Nou ka tande vwa m osi, m te gen grip. Ok, m pa twò byen. Men m di jodi a, m ap pote ti videyo sa pou m fè ti kè nou kontan epi fè kè m kontan osi. Ba l yon like, pataje pou mwen, kòmante pou nou di sa n panse. Jan nou kapab wè, timoun, mwen pral prepare yon kremas. Se premye fwa mwen pral fè kremas la, m ap di nou, si nou wè mwen fè yon erè, pa jije mwen. E si nou ta gen kèk konsèy, kèk kesyon, mete l nan kòmantè a si nou wè m fè yon bagay ki mal. M ap pran li avèk plezi. La m ap montre nou tout sa mwen pral itilize. Sa se yon vanila nwa. Mwen pi renmen l pase blan yo. M te voye timoun yo al achte, yo te pote blan yo, mwen m t ale, m pran nwa pito. La m ap montre nou miskad, la m ap montre nou kanèl, nou wè m gen kokoye, mwen gen lèt Nestlé. Mwen gen 4 bwat lèt Kanasyon, 3 bwat lèt Nestlé, m te voye achte yon lòt bwat lèt Nestlé ankò, paske mwen, lè kremas mwen gen anpil lèt epi pou l près, ok? Se Nestlé a ki pral fè l près. M pa renmen bagay ou jis brase sik avèk kleren an sèlman. Mwen deside fè ti kremas mwen paske mwen bouke bwè vye kremas achte nan men moun, ok? Gade ansanm avèk mwen, kremas pa difisil pou fèt, se sèlman pou konnen règ yo. Mwen panse ou pa ka mete dlo ladan l e ou pa ka fè l nan bagay aliminyòm o lòt bagay kèlkonk, nan bagay plastik ou ka fè l o nan bagay a bwa. La nou ka wè tout sa m ap itilize, m ap itilize yon ti kivèt plastik, sa se kleren an ki nan galon an, anplis mwen gen yon kiyè plastik pou m bwase li. Tout afè m, ok, mwen lave yo e m seche yo, mwen pase yon ti kleren nan kivèt la. Pou, dekwa pou kremas mwen pa gen dlo, pou kremas mwen pa gate. M panse se règ sa yo ou dwe konnen pou fè yon kremas. Apre sa, kremas pa difisil ditou, ditou, ditou. M wè gen anpil moun k ap plenyen, mwen menm se premye fwa m pral fè l e m fè l, li soti gou, gou, gou. Li soti byen, jan m te bezwen l nan. Ok, timoun, m konn jwenn bon kremas achte, men konsa tou m konn jwenn avèk vye kremas ki pa bon. Fò nou di sa k bon, fò nou di sa k pa bon, ok? Gon pakèt ayisyen k ap fè tilititi, e m konnen anpil nan yo pa konn fè anyen vre, ok? E pa tout ayisyen ki konn prepare bagay la. Nou kapab di sa, ok? Sa nou pa wè nan videyo a, timoun, m ap esplike nou, paske timoun yo t ap filme vre pou mwen, men gen anpil videyo mwen pa jwenn. Sa m fè an premyeman, mwen kase kokoye m. Mwen fin kase kokoye m, mwen blende kokoye m avèk kleren an. Ok? Lè m fin blende kokoye m avèk kleren an, mwen pran kokoye sa, ji kokoye a, kleren an, mwen fonn sik la ladan l. Mwen pa met anpil sik, mwen pa renmen bagay ki twò dous. Mwen fè kremas la nan fason pa m, paske se pou mwen m ap fè l. Ok? La nou pral wè. Ok, sa se videyo kote mwen ta pral blende kokoye a. M pa t gen kote pou m te konekte blende a la, se nan sou yon tab m t al blende li. Ok, lè m te fin vin avè li, timoun yo, yo pa t filme pati sa. Men sa m te fè la, se ke mwen te blende kokoye a avèk kleren an. Apre sa, m koule l nan paswa a. Mwen pran yon liv sik, mwen mete. Li pa t tèlman dous, men pa bliye ou pral met lèt Nestlé a ki pral fè l dous anpil. Ok, se sa fè mwen pa mete pakèt sik nan kleren an, nan kremas la. Jan mwen te di nou, mwen te pèdi premye pati kote mwen t ap mete sik la. La mwen gentan fin mete kanèl yo, videyo a te pèdi. La se zès sitwon an mwen t al graje pou m te mete avèk miskad la. Ok, timoun. Zès sitwon avèk miskad la, ti po anlè sitwon an, se li ki zès sitwon an, avèk miskad mwen mete ladan l la. La m te gentan fin fonn sik la nan kleren an, sa vle di nan ji kokoye a. Dakò, m panse m byen esplike nou, m panse nou ka fè l, kenenpòt yon ti bebe kapab fè kremas, byen fasil, byen senp. La m vrèman renmen vaniy sa paske li ba l yon bon ti sant. Dakò, mes amours. Mwen still mete toule de nan vanilla yo. La m ap mete yon ti sèl al gusto, m mete yon ti sèl. Si ou pa vle, ou pa mete li. M panse sèl la ba l plis sans. Depi se bagay dous w ap fè, ou sipoze mete yon ti sèl pou batize li. Se konsa m konn tande grann mwen di. Ok, timoun. Lè m te leve ak grann mwen, m pa t janm konn wè grann mwen ap fè kremas. Grann mwen pa t konn fè kremas paske grann mwen te levanjil, li pa t bwè kleren. M panse e pou sa k fè l pa t janm konn fè kremas ki fè mwen menm, mwen pa t aprann kay grann mwen. Men jodi a, mwen fè li e l soti byen. Bagay la se teknik timoun. Ok, depi w gen teknik nan kwizin, w ap konn fè bagay yo byen. Ok? Èske gen moun ki al aprann fè lanmou? Non. Pa gen moun k al aprann fè lanmou. Men depi yon moun rive sou kabann nan, li fè l byen. M panse bagay la, fè manje, nan afè fè manje se menm bagay li gen pou wè avèk lanmou, wi. Ou fè l byen, pa vre? Enben, depi w gen teknik, w ap fè l. M pa janm gen moun ki moutre m fè anyen. Tout sa m fè toujou soti byen, toujou gou, e m pa aprann fè li. Tout bagay la se teknik. Teknik, timoun. Ok? Ok, la, timoun, kremas la te gentan gen 3 jou nan epis lan. Kounye a mwen deside koule l, mwen mete ji, yon ti ji sitwon ladan l, pou l te ka fè l pwès, jan moun yo di an. E kremas la te gentan pwès pliske lèt Nestlé a ap fè l pwès, jan m di nou an, lè n ap fè kremas nou, pa fè kremas nou twò dlo, pa mete pakèt kleren, epi pou nou jis mete yon ti bwat lèt. Non. Se lèt Nestlé a k ap fè w kremas ou pwès. Kòman w fè wè si l pwès? Jan w wè l ap nan gode a, l plake nan gode a.